Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Nan lè nou wè lòt videyo sa, nou konn sa l ye deja, yon mo retou, mo retounen nan kay la. So, nou toujou la pou ou, pou nou fè w konnen de sa k ap pase, de aktyalite ki genyen, de Repiblik avèk Ayiti, de pou nou, nou la toujou pou nou etire strès, pou nou pale de atis yo nan Etienne Malade, e sa fè nou rele l on mo retou mo. So, n ap mande chak grenn moun ke videyo sa rive sou ou, rive jwenn ou. Just, ou p ap peye pou sa, gratis. Annik abòne. W ap wè yon ti kote k make subscribe ou subscribe. Just annik fè sa, aktive ti klòch la, chak grenn videyo nou lage l ap vin jwenn ou. So, lè sa w ap ban nou plis fòs pou nou travay, lè sa ou ban nou plis lanmou a travay n ap fè a. Bon, avan nou pase nan show a pou nou di, pou n antre nan pi gwo parantèz yo, ann pase a intro. Daw. Yon mo ret yon mo, the best the show. Jan n te di w la, so, n ap di mèsi tou a chak grenn moun ki abòne. So, felisitasyon pou nou. Men jodi a la, nou vin pale w de yon gwo bout bagay. Sa fè m mal, paske m se ayisyen, e m panse sa fè moun ki depanse kòb yo mal tou. So, m pa kont prezidan repiblik. M pa kont li non, m pa kont sa l ap fè a. Paske se peyi l, se li ki pou met lòd, se li ki pou fè sa l vle. Men, gen de kondisyon li pran, m wè yo pa mache vre, yo pa bon. Paske, yon moun fin mete yon viza pou 400 dola ameriken, ou chwazi w di poutèt yon kanal ap fouye, ou kanpe, ou kanpe vwayaj de Repiblik avèk Ayiti, ou kanpe Repiblik Dominikèn avèk Ayiti, ou kanpe vann komès yo ant Repiblik avèk Ayiti. So, lè n pale de Repiblik, menm lè nou di Repiblik Dayiti, Repiblik Dominikèn, men nou plis pran l pou Repiblik Dominikèn, ou kanpe vann viza w avèk Ayiti, ou kanpe vann tout, prèske tout bagay ou. E ou di ou pa bezwen moun vin pale avè w. Sa vle di ke ou pa gen respè pou konsène yo anba. Bon, sa pa pwoblèm toujou. Men, moun ki te gentan mete viza yo, ki te nan peyi a k ap fonksyone, m panse w te sipoze ouvri yon pòt pou moun sa yo toujou ka tcheke chak mwa. Paske moun sa yo, lè imigrasyon kwaze avè yo, yo pran yo. M gen plizyè zanmi, plizyè moun mwen pale ki sibi de sa. E n pa gen okenn moun anba ki ka vin reprezante pou nou, ki ka vin pale. Mwen menm, m oblije mete kran m, m mete tout mwen menm, tout kouraj mwen pou m pale dèyè kamera, paske sa fè m mal, ou konprann? Lè yon moun, yon ti jèn travay, li sanble 400 dola pou l al mete yon viza, kit li te vann pri sa, li pa t vann pri sa, men nou pa dwe fè sa. E lè w voye machin pou vin pran yo, tandiske yo inegal, ou voye twa kat machin. E pou ta wè kote ti jèn yo ap dòmi an, m gon imaj m ap fè nou wè l nan videyo a. Pou wè kote ti jèn yo ap dòmi anvan yo depòte yo, sa wè lèd, sa wè lèd. E pandansetan, n ap gade nan tout sa k gen an Repiblik, Ayiti, Ayisyen ladan l. Agrikilti, Ayisyen. Konstriksyon, Ayisyen. Touris, Ayisyen. Sekirite, Ayisyen. Di m, poukisa ke nou se vwazen yo epi nou pa ka ini? Paske sa k vin la yo, m pa kont ou de sa w ap fè a. E travay yo vin travay, ok, fòk yo legal, yo pa ka mache ilegal nan peyi a, ok, tout bagay sa yo, m pa gen pwoblèm. So, sa m ap di, Repiblik Dominikèn se 60 pousan Ayisyen a 40 pousan Dominiken. Ou konprann? Paske tout travay ki difisil yo, Dominiken pa fè yo. Se Ayisyen tousèl k ap fè yo. E a tout sa yo pa ba yo valè. E nou manke gen rekonesans. Kòman de sa ke nou te fè, nou pa rekonesan menm de sa nou fè pou nou. Fò nou konnen Ayiti vin konsa, se koz menm nou menm. Paske nou pa, menm touris la nou genyen an la, jounen jodi a, se akoz de peyi m. Paske. il la, yo vle vin vizite l, men majorite moun yo se Ayiti y ap vini. Yo poko menm yo konnen yo ye. Yo pa konnen ke yo vin Repiblik Dominikèn. Lè yo rive, yo fè yon foto a drapo Repiblik Dominikèn, dja yo gentan konnen yo vini, lè yo vini yo konnen yo la. Men, tout, ki mèvèy ou gen lakay ou? Sa vle di Ayiti gen bagay pou moun vin vizite, setyèm mèvèy mond lan, m te ka di oubyen, yeah, oubyen, ay, kòman m te ka di sa? Bon, m mete setyèm mèvèy mond lan, li Ayiti. Premye pèp nwa k libere, li Ayiti. E vre? E pèp ki te bay, peyi ki te bat pi gwo lame ki te gen nan mond lan san ke l pa t gen zam, li pa t gen bagay la, se Ayiti li ye. Sa vle di tout ewopeyen, kòmsi tout gwo peyi sa yo ta renmen vin konn kiyès k Ayiti a, kiyès ki ti pèp la, ki ti lil ki te bay pwoblèm sa a. Konprann? Atoutan n pa vle ba nou valè nou. Nou pa ka viv lakay nou, nou pa ka viv repiblik. Sa vle di se kòmsi se plan nèg yo pou pran ti pèp sa pou yo detwi l, fè yo ale, sa pa ka rete, sa k ka rete yo, grangou fin tiye yo epi yo retire nasyon sa sou tè a. Men mesye non, Ariel di yon pawòl, lòt mesye yo di yon bagay, paske sa fè m mal. Konprann, sa fè m mal lè m ap gad sa k ap pase an Repiblik. E m ale avèk Ayisyen ki tande Luis Abinader di li pral bay papye, pou al pran papye a epi pou fanmi nou al vote pou li pou lòt ane. Èske nou konprann? M ale avèk Ayisyen. Paske m gentan konnen depi ke yo fin fè Ayisyen mal, Ayisyen yo mèt ap ba l baton chak jou, chak jou, chak jou, jou ba l yon bòl manje a, dja l bliye si w te fè l mal. E Luis Abinader pa fè nou mal, li fè nou wè ke nou gen kapasite, nou ka fè sa nou vle fè depi nou met tèt ansanm. E sa fè nan drapo nou make l, L'union fait la force. Sa vle di ke m ta renmen ke nou menm pèp la k kanpe pou n fè kanal la jodi a, konsa nou dwe kanpe tou lè ke nou pral pran desizyon pou yon lòt bagay. Pou nou pa fè magouj, pou nou pa pran kòb pèp la gaspiye. So, m panse Ayiti nou te genyen ki te rele Lachipèl dè Zanti a, m panse n ka genyen l. Nou menm ki kenbe zam anndan geto, ti tèt grenn menm jan avè m, pitit sòyèt menm jan avè m, nèg ki pa t al lekòl te konn ap plake, ki te konn ap mache a pye. M panse ke ou gen zam nan nan men w, ou pa genyen l pou w ta ap fè pwòp sòyèt parèy ou mal. Eseye goumen avèk koripsyon pito. Avèk menm nèg k ap kraze peyi a. Paske menm ou menm ki kenbe l la w pa alèz. Ou ta renmen sòti. Ou ta renmen al wè fanmi w yon lòt kote. Ou ta renmen alèz menm jan avè m. Ya ou gentan ladan l. Se pa fòt mwen, m pa kritike w menm ki kenbe l la tou. Se sa w ka fè, se li w jwenn pou fè. E nou konn sa n ap fè a mal, nou konnen tou, nou menm nou pran konsyans. Men kòm nou gentan gen twòp anfas, nou oblije kòmsi pa ka desann, pa ka depoze, nou pa ka desann lèbwa, men pa gen anyen Bondye fè l pa ka defèt, pa gen anyen nou fè tou nou pa ka defèt. Eseye, eseye pa goumen avèk pèp la. Paske se sa yo vle ofri nou, se sa yo ba nou, se sa yo vle nou fè. Ann goumen anfas kòripsyon an dèyè nèg k ap vòlè kòb peyi a, dèyè nèg ki ap fè yo pase valè nou anba pye a. Paske a chak fwa ke dominiken fè ayisyen an mal, m panse nou gen san tou sa fè nou mal. Paske nou ka gen fanmi nou k ap viv an repiblik. Kit se yon frè, yon sè, men yon ti kouzen, yon ti kouzin k ap la. Konprann? Ane Alèt gen fanmi l ki pase ladan l. Yo fè kadejak sou fanmi l. Tout lòt bagay k ap pase. Moun imigrasyon tiye lè ke y ap ranmase moun. Moun polis ap bat. Ayisyen vin yon biznis pou repiblik, pou polis isit an Repiblik Dominikèn. Chak jou yo kenbe yon nonb de Ayisyen y al nan pòs la avè l 12 mil, 10 mil. So, èske Ayiti yo fè yo sa? Non. Ayiti yo jwenn yon Dominiken yo ba l bon jan. Yo pa vle vin retounen viv ankò isi a. Men mezanmi, bay pèp la yon souf. Ann fè, ann fè yon lòt Ayiti. Ann fè repiblik jounen jodi a k ap kanpe anfas nou an, ann fè l wè ke l se yon ti bebe. Ou konprann? Ann fè l wè li se yon ti bebe, e nan men nou l ye, e nou k ap, bon, ok, li gen kòb ke nou, pandan nou pa vin achte la, nou wè kòman y ap kriye nan fwontyè a, nou wè tout sa k ap pase nan fwontyè a. So, ou wè ke nou gen valè nou. Nou gen valè nou e nou pa vle pran valè nou e nou pa pran respè nou. Just anpil Ayisyen ale, plis ke 100 000 Ayisyen ale volontèman, yo koz sa y ap fè a, e majorite Ayisyen sa yo tou, tout yo dirèkteman pou Meksik. Sa vle di, tout kòb yo te konn ap peye kay chak mwa a, m panse sa kounye a la, e Meksik ka al jwenn li, y ap jwenn pi bon travay, y ap ba yo papye, y ap ka pi alèz. Bon, m p ap tèlman kenbe nou, m p ap tèlman fè deba pi long. Bon, m panse si nou bezwen jwenn plis enfòmasyon toujou pandan mwen m ap chache. So, pa bliye fè sa, abòne, like, kòmante, konprann? E li p ap koute nou on goud, just fè sa. A chak fwa ke w fè l pou nou, nou santi ke nou pi alèz, nou santi ke travay la ap mache, konprann? So, m p ap di anpil non, on mo est un mot.